Bonjou tout abòne mwen yo. Jodi a, mwen pote yon lòt enfo pou nou. Pa bliye, se konfrè nou Isner Céguy k ap pale avè nou jodi a. Pa bliye, mwen te di nou, yo t ap oblije nou, yo t ap fòse nou pou nou itilize sa ki rele gan, kach nen, pou nou itilize sa yo. Ebyen, kounya la, lapolis la itilize yon lòt taktik pou fè nou itilize sa k rele kach nen an. E avan sa, m ap poze nou yon kesyon. Konbyen nou menm k ap gade videyo sa, k ap tande enfòmasyon sa, ki ta renmen tonbe anba sa k rele lalwa, ki ta renmen tonbe anba pinisyon lapolis, lajistis? E jodi a, mwen pote pou nou, pou m di nou, men ki taktik lapolis la itilize pou l fè pèp la itilize sa k rele kach nen. Lapolis la, men taktik lapolis la itilize. Li itilize yon moun ki pa mete kach nen nan vizaj ou. Li arete w, li mennen w nan pòs polis la, li fè w peye sa k rele yon moun, yon, kòman m te ka di sa, una multa de 2000 pesos. E poukisa? Yon maskarilla ki koute 50 pesos, e pou, èske w ap asepte pou peye 2000 pesos pou 50 goud? Byen. Pa bliye m toujou mande nou pou nou like videyo a, abòne avèk chanèl la e toujou fè ti kòmantè, kòmantè sa yo toujou ap itil mwen. Ou konprann sa m di nou? Pou nou kapab enterese m avèk travay la de pli. Ok. Entonse, jodi a, lapolis vini avèk taktik sa a. Pou mete kach nen, pou mete gan, pou toujou evite 2 mèt de distans, pou pa kite moun pale nan vizaj ou, toujou mete kach nen nan vizaj ou. Si w pa gen kach nen, ou fè yon fason achte yon ti mouchwa, men ti mouchwa a yo mande a, yo pa renmen l. M pa konnen poukisa non, yo di non, yo pa vle mouchwa, fòk se kach nen pou mete nan vizaj ou. Men tout sa toujou, pèp la ou konnen y ap fè rezistans, ata mwen menm, bon mwen menm m pa gen kach nen non pandan se tan m ap di w sa la, se wè ti mouchwa mwen m genyen, men a vle di pou plis konfyans. Poutèt yo te gentan kouri rimè di ke kach nen yo pote a, gen sesi, gen sela, alò nou menm nou pa wè, nou pa ase espesyalis pou sa y ap di a. Nou pa gen ase de konesans pou sa y ap di a pou nou kapab dekouvri sa. Ebyen jodi a, nou fè rezistans avèk pridans pou nou itilize sa k rele kach nen an. Pou nou fè sa k rele vijilans, pou nou pa tonbe anba lalwa. E jodi a, kisa m ap di nou? Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil zanmi m yo, abòne mwen yo e tout sa gen pou abòne yo, pa bliye map pote yon lòt videyo pou nou eyy gade pwochen videyo pap vini konsa non, ou menm ki genyen pou fè pati chanèl la, ou menm ki genyen pou abòne avèk chanèl la, map salye w byen fò. Rubio, colmado de la Vega, Jesse, colmado Morito, está aquí con nosotros. Bao.